Tout sa ou vin aprann li la. Pa sa? Ou vin aprann tout sa yo pou al fè, pou al fè kisa? Pou al fè kisa? Pou al fè kisa? E nan ki sikonstans pou al fè rezistans lan? Pou kont ou. Pèsonèl. Lè w nan travay la, lè w nenpòt kote, ou al fè rezistans. Ou vin aprann la, men poukisa, men poukisa nou rasanble ansanm, tande? Le pourquoi de notre réunion ensemble, de notre rassemblement. Enben, pou tout sa yo, pou n al fè rezistans. E rezistans se rezistans pèsonèl. Menm lè ou tande moun ap pale, menm lè moun di, bon, m pa wè pastè Amel, m pa wè pastè Daniel, m pa wè pastè sesi, m ap goute oubyen m ap fè sa mwen. Non, ou aprann pou al fè rezistans. Konbyen moun ki nan rezistans avèk mwen la? Konbyen moun ki nan rezistans avèk mwen la? Ke Seyè m nan beni w, ke Seyè m nan fòtifye w. Se pou sa nou ap fè, nou aprann la pou n al fè rezistans. Nou aprann pou n al fè kisa? Kisa nou pral fè? Pa gen moun ki nan rezistans la? Sètadi ke se pou sa w aprann la, menm si genyen konfinman, gen pwoblèm, ou pa ta janm wè moun, sa w t aprann yo, ou t aprann pou al fè rezistans jiskaske lè a rive pou w wè Jezi fas a fas. Ke Bondye beni w, wi, ke Bondye beni w. Bondye beni w. Nou beni le Seigneur ki te pèmèt nou la ansanm e nou rive nan moman pou nou kapab separe. Donk, jan w wè la, tout moun ki konnen se lè abityèl ou. Donk, n ap, si genyen chanjman, toujou rete branche avèk Radyo Chanjman pou w kapab konnen tout modifikasyon ki va genyen pou la gloire de Dieu. Senyè, mwen leve non ou. Mwen kontan ou nan lavi mwen. Yes. Byen kontan ou vin sove mwen. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè, ou montre m chemen, sot sou tè, w ale sou kwa, dèt mwen peye, sot sou kwa, w al nan tonbo, nan tonbo monte nan syèl, Seyè. Nou p ap rete. Ann ale, ann ale, ann ale. Senyè, mwen leve non ou. Yes. Byen kontan ou nan lavi mwen. Byen kontan ou vin sove m. Byen kontan ou vin sove mwen. Amèn, amèn, amèn. Ou sot nan syèl, ou vin sou tè pou montre m chemen. Sot sou tè, w ale sou kwa. Dèt mwen peye. Sot sou kwa, w al nan tonbo. Nan tonbo monte nan syèl. Ann di sa yon lòt fwa ankò. Yes! Amèn, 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 amèn. Yes! Senyè, mwen leve non ou. Amen. Di m byen kontan ou nan lavi mwen. Mwen byen kontan ou vin sove mwen. Byen kontan ou vin sove mwen. Alelouya! Oh, ou sot nan syèl, ou vin sou tè. Oh, ou montre chemen. Ay, sot sou tè, w ale sou kwa. Alelouya! Viv levanjil! Viv la kwa de Jezi! Nan tonbo monte nan syèl, Seyè mwen leve. Woy, ou sot nan syèl, ou vin sou tè. Ou montre chemen. Oh, sot sou tè, w ale sou kwa. Tèt mwen leve. Ou sot sou kwa, w al nan tonbo. Nan tonbo monte nan syèl. Seyè mwen leve non ou. Bondye beni. Donk, ouvè kè w, kite Bondye beni w. Nou mande pastè Guensly va priye pou nou e pwononse les dernières paroles de bénédiction à la gloire de Dieu. Pastè Guensly Joseph va priye e pwononse benediksyon pou nou. Mete debou non, sa ale ou prale wi. Pastè a fin avè w wi. Mwen chita la, e lòt byeneme yo. Fò yo pran kiyè pa yo a tou. Ann nou enkline nou pou nou priye le Senyè. hein, e remèsye li, mande l gras, hein, pou ke tout sa w sot aprann la yo, pou al fè pratik la, kote w pase, pou al fè rezistans, e pou Jezikri jwenn nou nan plas sa, pou nou monte dans la gloire éternelle. Ann nou priye le Seigneur konsa. Père d'amour, dans le précieux nom de Jésus-Christ, nou rann ou aksyon de gras, nou beni non w. Senyè, nou pa genyen, Papa Bondye, les mots parfaits, les expressions parfaites pou nou remèsye w, eksprime satisfaksyon nou, Père d'amour, pou jan ou renmen nou, pou jan ou pran swen nou, pou jan ou pran lavi nou, Senyè Dye. Gade an men, Père d'amour, w ap mennen nou, w ap kondwi nou, w ap ankadre nou. An depi de vye nati sa, Père d'amour, ke nou genyen, an depi de vye semans sa ke ènmi an, li te jete nan kè nou, li te jete nan lavi nou. Men Senyè, piske gras ou, li pi fò, li pli pwisant, li pli efikas, Papa Bondye, ebyen, w a rive rachte nou. Nou remèsye w maten an, Senyè Dye, pou gran privilèj sa ou ban nou, Papi cheri, du fait que nou te kapab reyini. Nou pa reyini tout kote, nou pa reyini yon kote konsa konsa, nou pa reyini pa nenpòt kèl motif, men se nan pye w nou te reyini, e nou t ap manje, nou t ap bwè, nou t ap degiste. Papa Bondye, nou di w mèsi anpil pou pawòl lavi sa yo ou sot kominike nou atravè ton doktè, atravè ton ansenyan, ton anfan, Papa Bondye, papa nou, Pastè Amel Lafleur, nou di w mèsi e nou pral deplase, papi cheri, fizikman, Papa Bondye, pandan n ap toujou rete ansanm sou lakwa, espirityèlman, enben nou mande w tanpri silvouplè, ou va ban nou gras, ou va ban nou bòn volonte, ou va ban nou kouraj pou nou konsève pawòl sa yo, pou nou aplike yo nan kwazman nou, nan fwotman nou avèk lèzòt. Nou mande w ou va beni semèn nan pou nou, ou va kontinye touche nou, gade nou. Pa bliye pou renouvle gras ak benediksyon avèk onksyon nan lavi papa nou, Papa Bondye, ki pou nou, Senyè Dye, une source, Senyè Dye, Senyè Dye, atravè lakèl n ap alimante nanm nou, n ap alimante lespri nou, pou nou ret tann ou nan plas sa. N ap mande w tanpri silvouplè, ou va kouvri nou, ou va kache nou, paske Senyè, volonte nou, e pou nou wè w fas a fas, e pou nou antre nan letènite beni, e pou nou chita nan plas ou al prepare pou nou an. Fè nou gras, tande nou, konsève nou, kouvri nou, e silvouplè, fè w de lapè de sa ke nou mande w, paske nou pa priye w en vertu de nos œuvres méritoires, men nou priye w dans le précieux nom de Jésus-Christ, notre divin Sauveur, au nom de Jésus-Christ. Nou envite w kapab enkline w pou w kapab resevwa les dernières paroles de bénédiction. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications et avec des actions de grâce. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Que le Seigneur, dans sa grâce, ki te pwomèt pou l avèk nou.